An reyalite, ke lè m te gen inifòm nan, ni tou nan peryòd mwen vin gen l lan tou, e kòmsi ke m gen l, ke m pa gen l, mo ki rezime santiman ke m santi se etranje. Lòske m di etranje, e kòmsi ou mete valiz nan do, yo gentan konn ki kote ou prale, men e kòmsi ou parèt kòm etan yon moun k ap fè yon peche, yon bagay ke sosyete a entèdi. E kòmsi lefè ke w mete valiz nan do w, epi, bon, yo sispèk ke w pral lekòl, e si w di w pral lekòl, yo fè w tounen lakay. E menm lòske w vin met inifòm nan kounya la, e kòmsi se yon moun ki evade de penitansye k ap mache nan lari a. Donk, etranje nan sans santiman ke majorite elèv k ap mete inifòm, k ap eseye mete inifòm pou vin lekòl nan moman, se mo ki rezime yo. E kòmsi yo vin nan yon peyi ki diferan de pa yo, e kòmsi y ap viv nan yon kilti ki pa pwòp a yo menm. Donk, antanke ekolye, semèn dènyè, jan di la, nou t ap vini an koulè. Sa ki te fè nou gen yon santiman densekirite. Paske lè w nan lari an, ou an koulè, tout moun an koulè. Sa vle di moun pa konn kiyès ki ki moun. Lè sa, ou sijè a nenpòt fouy lapolis ap fè. Men lè ou an inifòm nan, ou pi sekirize. Sa vle di ou ka pase nòmalman. Sa vle di lè w an inifòm nan, menm moun kòmsi ki mal rezone an, depi l wè sa, l di, a, sa se yon elèv kanmenm. Li gen yon ti pa de rezònman lakay li. So, m santi lè m an inifòm nan, m pi an sekirite, m pi alèz. Nòmalman, pa antanke ekolye sèlman non, antanke sitwayen, jèn k ap emèje nan sosyete an, jèn ki gen pou l vini fiti peyi an, avni peyi an repoze sou do nou. Donk, sa deranje nou nètman. Paske lè nou bò lakay nou nan zòn ke nou abite, nou konn ap tande bri bal frekan, nou konn ap tande kòm, nou konn ap wè des flammes du feu kòmsi gen moun ki ap pase nan ba fenomèn ke yo rele bwa kale an devan zye nou. Donk sa afekte nou moralman, donk menm fizikman sa enpakte sou kwasans nou. Donk, men kanmenm, jan nou di l lan, nou fè avèk les moyens du bord. Donk, nou eseye travay, nou eseye goumen pou nou avanse. Nou menm, semèn dènyè, nou te vini an koulè e semèn sa nou vini an inifòm. Ki diferans ke nou fè? Diferans lan vrèman grand. Paske, e koulè la, li gen de pati, menm jan tou inifòm nan gen de pati. Lè nou vini an koulè, e d'une partie, gon kote li pa bon pou nou paske tout, pa gon moun lè n nan lari a, pa gen moun ki konn si se elèv nou ye, donk tout sa ki ap gen nou plis pou n viktim tou. E lòt pati ke li gen ki bon, se ke si gen yon bagay nan lari a kote ke nou konnen nan peyi pa nou, le plus souvent depi lekòl ouvè ou gen yon ti pwoblèm avè l, donk si ke nou menm nou pral lekòl an koulè, si y ap fè yon bagay nan lari an, nou gen dwa pa viktim paske se koulè nou ye. E pa kont, lè nou an inifòm, nou santi nou gen plis fyète. E sitou antanke liseyen. Nou gen plis fyète pou nou antre lekòl nou avèk inifòm. Nou gen plis fyète lè n ap mache nan lari a pou yo wè inifòm nan sou nou. E kote ke li pa bon tou, se ke lè nou an inifòm nan, sitou nan jan peyi nou ye la kounye a, nou se sijè pou nou viktim. Paske dèfwa gen anpil bagay nan lari a nou ka viktim pi rapid, pi souvan, paske nou konnen lekòl nou, peyi nou gen ti pwoblèm avèk edikasyon dèfwa. Bon, antanke ekolyè, nou ka di enpak la fèt plis moralman. Sikolojikman, nou konn kòman nou eseye jere sa, gras a Dye mèsi. Nou eseye jere sa paske son, nou ka di nou gen yon sètèn abitid ansanm avè l. Se yon bagay ke nou konnen deja, donk nou konnen kòman pou nou fè pou nou konvenk li. Nou pa kite sa enpakte nou twòp. Trè souvan, sa dekonsantre nou paske nou konnen nou se jèn, n ap grandi e pandan ke n ap panse avèk avni peyi a ki repoze sou do nou e kòman peyi a ap dewoule la kounye a, nou poko vrèman wè kote ke nou pral pase pou nou fè sa ke nou dwe fè. Byen si ke sa konn dekonsantre nou, men sa pa yon rezon pou nou lèse tonbe. Donk, rezon de plis pou nou avanse, pou nou omwen nou menm antanke jèn k ap vini pou nou pote chanjman pa nou, pou nou depoze pyè pa nou nan peyi a.